Men n ap di n pou listwa e pou laverite. Prèske chak wikenn, Jovenel òganize yon cho lakay li, yon cho debòch, kote gen de jenn ti fi, jenn ti demwazèl ki poko menm konn anyen nan vi a. Enben gen yon cho y ap bay lakay Jovenel. Prèske tou lè wikenn. De 12, 13, 14, 15, 16 an. E ou tande se de polisye, se de zanmi misye ki a la rechèch de timoun sa yo atravè peyi a, bay yon ti kòb vin fè cho pou Jovenel. Alò, men nan ki sitiyasyon peyi Dayiti twouve l jounen jodi a. E daprè sa k di, cho sa yo, yo pa fèt sèlman lakay Jovenel, men yo fèt nan Palè Nasyonal tou. E se pou rezon sa, nan kad mobilizasyon pou nou jwenn demisyon Jovenel Moïse, men nou pral fouye je nou tou pou nou wè debòch sa yo, cho sa yo, bagay imoral sa yo ke sosyete a jounen jodi a nou pa ka dakò, nou pa ka kontinye dakò ansanm avèk yo pou nou al gade ki kote Jovenel ap fè cho sa yo. E maten an, de trè to, vè 5 è di maten, m pral jwenn Eric Jean Baptiste.